Alèt sou medam Sendomeng yo, alèt sou anpil medya sou TikTok la kap live avèk chèf gang. Malgre kounya la mwen wè gon seri de nèg kap toujou ap live toujou. M te pale nou, epa pawòl la kòmanse pale, epa pawòl la kòmanse pale nan dcpj. Se kisa li ye chèf gang yo itilize TikTok pou yo voye kòb pou madanm yo, se kisa li ye? Gen kado sèlman sou TikTok la ki vann nenpòt 5 ay 600 dola. Enben anpil nan chèf gang yo gen madanm yo Sendomeng, kisa pou yo fè? Kisa yo fè pou yo kapab voye kòb bay fanm sa yo? Ou konnen kounye a wout la difisil, yo itilize TikTok. A kòman yo fè itilize TikTok? Yo itilize kont PayPal yo, kòb sa yo t ap voye, medam yo t ap al, medam yo t ap al pran nan men yo a, oubyen yo t ap voye, yo t ap fè transfè pou li, kounye a yo tou voye l pa kado pou moun nan, moun nan menm tou pran l. Enben daprè sa m ap tande, fanm Sendomeng yo menm menm, espesyalman anpil fanm nou wè nan Sendomeng la, Mari yo se chèf gang an Ayiti yo ye. Enben, nèg yo.